Men kòman mède bouda pitit sa konsa? Oh! Pitit bese telefòn nan m pale avè w. Kòman pitit la ap tankou nan vi w pitit? Ou pa gen anyen pou fè? Kòman sa? Ou poko damou menm? Ki bagay damou sa? M poko janm renmen yon moun plis pase tèt mwen non kote m ye la. Ou ka satisfè tèt ou lòt jan. Ou pa konn woule l? Ou pap konprann. Ou ka kole la nan bouda yon moun nan bouda w. Pitit, satisfè tèt ou yon lòt jan si se plimen w anvi plimen. Ou pap konprann mwen. Nou pa menm moun. Mwen damou, ou konnen. Mwen renmen ti nèg la. Humm ou fek pantan sou lanmou? Ou fek konn sak rele lanmou an? Pitit pran tèt ou tande, an kite ti gason sa pran tèt ou ah gad fè figi tifi a banm diw ou konn sak rele gason se sèl bèt pou pa kite domine w paske kote w ye la ou ka paka manje ou paka dòmi wap kriye maten midi e swa e se sa e sou wout sa mwen ye la pran tèt ou tande alè wè ti gason an kouche lakay li li pa menm li pa menm ap fè anyen menm. Wi mwen anvi l. Paske règ mwen fini e m sonje lè l t konn ap peze m. E gon jan nèg la pou mwen bat chat. Fransman, m pap ka bliye l. De sa yo menm. Poukisa w genyen yo? Hein? Talè, e pa sèlman gason k konn fè konsa non. Fi konn fè konsa tou wi. Pitit, satisfè tèt ou. Sispann mache dèyè gason, fè gason imilye w. Ou pa ka satisfè tèt ou? Bon, ti bagay menm yo konn, ki konn vibre. Achte l. Pa menm sonje non l menm. Se ke lè m gen non an m ap ba ou l tande sè m. Pou sispann fè pye w blanch dèyè ti gason sa m wè a la. Pa okipe w. Lè w nan plas mwen w ap konprann tande. M p ap janm nan plas ou. Paske mwen menm m gen sa m fè avèk de men m. M pa mache sèlman dèyè gason. M satisfè tèt mwen, m aprann fè tèt mwen plezi. Alò ou poko menm konn ki bon sansasyon w genyen lakay ou menm. Tan ou pa janm pran leswen pou w ap pran swen tèt ou. Se nòmal. Antouka l ap fenk kare fè w fè chyen pitit. Li pa vin anmède m ak ti gason sa non. Pa okipe w. Pitit, e pa m pa janm wè w. Mwen la, m pa sòti. Bon, m pa janm tande w. Kòman w ye konsa? Ou konnen, maladi deyò, m pa sòti. Ah, ok, m konprann. Ban m nouvèl mennaj ou an. Li anfòm, wi. Kilè w ap montre m li menm? Poukisa? E pa Bibi l rele ankò? Wi, Bibi, Bibi menm. Oh, e pa li k t ap koze avè m nan? M konnen l ka fè l, wi. E pa vre tande bebe, yon blag. Ok. Oh, gade Patricia. Woy, gad Bibi! Kòman w ye bebe? Bonswa. Bonswa. Kote w soti la? M ap fon ti mache. Ou resi gon zanmi? Wi. Kè sa manman. An pasan Rose, sa e mennaj Bibi wi. M te ba w fè pub pou mwen. Son bagay. Sa w gen la? Mwen menm? Sa pou m genyen sè m? De tout fason, m pa renmen fason medam yo ye a. M al fè wout mwen. Ou pa fè dèyè. Antouka timoun, nou pa moun non. Bebe tann mwen! Mennaj ki? Ki Bibi? Bebe, sa w gen la tann mwen? Sa w gen la? M pa gen anyen non. E konsa timoun sa yo ye wi. De tout fason, m pa renmen fason yo mwen menm. Ebyen ok, antouka padon. Pa gen pwoblèm non. N a prale? Ebyen. Rod, nan blag konsa, nou pa moun non. E jodi a w konnen gate sa m ye? Nou sa m pa t ka pa ri pitit. Nou pa gen pwoblèm ak tifi a epitou konsa nou ri l non. M pa t ka m pa t ka kenbe ri sa vre, fò m te lage l. Antouka, si l fache djòb mouda l, sa pa regle mwen. Li pa konnen yon jilèt li gen nan men l. Hey! Tèt chaje. Cheri, bon, m te anvi pale avè w la konsènan sa k pase yo. M konnen sa fè w mal anpil, men m renmen w anpil cheri. E m vle w gen, m vle w pou nan vi m, pou m santi m alèz menm jan ak lòt moun k ap viv lanmou yo. M pa ta vle bò kote nou toujou gen ying yang, m di w lan, toujou n ap diskite, pale anpil. Li pa fè sans menm. Nou jèn, nou ka reyalize anpil bagay nan vi nou. Men eseye konprann mwen tou. M renmen w baby. Hein? Sa w di? Ou pale avè m? Ou serye? Depi lè w vin la m wè w ap bat bouch ou. Mwen m panse e chante w ap chante. An sa vle di avè m ou t ap pale? Ou konnen m pa atis m ap chante. Katastwòf. Antouka, kon m t ap pale avè w ou pa t tande, kounye a m pral pale avè w alò. M pa t tande e m pa bezwen tande. M pa bezwen konnen anyen. Tande, kenbe esplikasyon w lan pou ou. Epitou, e mwen peche m viv. Aprè fatig lekòl, kounye a m vin chita la pou m pran, pou m pran yon ti lè. Kòman w fè jwenn mwen la? Kounye a w ap swiv mwen kounye a? Ban m yon ti souf non pitit. Sa w gen w anmède m konsa? Bon kot sa m di w la, ou gentan ap di tout bagay sa yo pa epav ke w al lekòl fatige. Wi mwen tou m al lekòl men m eseye kreye yon tan pou ou ke m renmen w tout bon. Ah pou mwen kreye tan sa. Ou genlè pran m sou blag. Pitit pa anmède m non pitit. E sèl gason w ap jwenn tou ki fè k ap fè chen nan pye w konsa tou wi, k ap di m renmen w m renmen w konsa. Ebyen poukisa w pa stop? M pa ka stop. Bon m gen santiman pou ou m stop. E bon mwen, ki santiman santiman sa ye la? Sa son santiman restavèk. Gen lè espri w fè pafwa. Dèfwa tou ou pa santi w kole nan kò m twòp, ou nwi m twòp. Men m eseye ba w yon distans a tout sa m ke pandan ke sa m ap jere a li bon pou mwen. Ah ok, kounye a m konprann. Demwazèl lan m t avè w la, ou m te wè avè w lan la, e distans lan sa ou te ban mwen an? So, e zanmi m li ye aprè? So, m papa m al kote pran kèk konsèy nan men l. Ou nan best friend tou? Ok. Li a best friend lan. Men, m dakò ke m gen tò. Paske m vle sove relasyon nou. Menm ke w ap repouse m. Men, ou te manke m anpil. Ti cheve w, ti men w. So, ou manke m anpil cheri. So, lè w pa bò kote m, menm si m ak lòt zanmi m yo kanmenm, m santi ke m gon vid nan kò m paske w pa la. M renmen w anpil cheri. Gade, souri. M renmen w anpil baby. Malgre w pa kwè m. M'en poukisa? Ou gen panse twò men pandan ke ou twòp di mawozo, poutan li pa lòt fanm jènjan, poutan Mati, se ou m bezwen. Poukisa nou konsa nou menm gason? Malgre nou konnen sa nou fè a pa bon, nou toujou ap chèche yon eskiz. Tankou, ou pa t gentan konnen sa w t ap fè a pa bon? Yeah, men, pa gen moun ki pafè men. Nou ka fè yon erè, men ou ka eseye konprann sa. Sa se yon erè total kapital ou fè a baz. Sa fè w di sa? Èske ou pa rann kont ke w brize kè m? Non se ou. M panse sa men kanmenm mwen pa t janm montre ke ou renmen m twò menm. Se pandan m te fè yon reyaksyon ki fè ke ou reyaji konsa. M ap di w li e m ap redi w li ankò. Toujou met sa nan tèt ou. Avè w sèlman m pase tout tan sa yo. Bon, mèsi kanmenm. Ou pa panse sa se yon bagay? Wi, fè pati de lanmou an. Ou konprann kounya? M konprann, men ou tou ap fè ti kapris. Poukisa la menm? Pandan ke ou renmen yon moun, depi ou renmen moun nan, li vle kò ba li sèlman. Sa k di m ba li m ba li vre kè m? M te tande talè a, lè w t ap pale a. Ou gen lè pès anpil pafwa. Ben wi. Ou pa konn sa, ou pa wè sa? Bon, m wè sa kounya. Men fò chanje. Paske m pa dakò ou fin gate m epi tou w ap pale avè w, w ap fè timid bagay sa yo. Ben fò w pa fè chyen tou wi menn, paske gen de matyè m p ap pran nan men w. Ben ok li pou di. Tout bagay ap jere. Ok. Hello. Hello. Kòman E mwen, pou sa w ban m randevou sa la menm? M panse se ex mwen ye. Nou ka toujou pale byen ke n pa ansanm. Jiska prezan m dakò. E ke m pa ba w randevou an pou anyen non. Se jis ke jan relasyon nou an fini an, li te vrèman mal. Mwen konprann ke sa m te fè w lan, li pa t bon. Bon, m panse ou pa t wè sa. Paske non sèlman li lèd, e sa k tye m nan ou fè l avèk yon bon baz mwen ankò. Antouka. Men, ou fè m anpil pou m ta reyaji nan fason sa. Mwen pa t dwe fè sa. Ou panse m pa konnen? Konn kisa? Ou panse m pa t konnen? Ou ban m randevou ansanm avèk matlòt mwen, ou fè nou pase pou fanmi. Ou di m ke se kouzin mwen. Sa te fè m mal anpil. Ant mwen menm avè w, kiyès ki pi mechan? Epitou, m panse kounye a n pa ansanm, ou ka ban m verite. Ki rezon ki fè se ansanm avèk lòt demwazèl lan ou rete? Bon ok, pou m pi klè avè w, Lè m avèk, ou pap janm ka gen 2 bon mennaj vrèman. M te avèk nou, m te jis ap eseye ekilibre nou pou m wè kiyès ki renmen m plis e pou m wè ki kote dlo ap koule pi fre. Bon, m te chwazi ret avèk lòt demwazèl lan paske dèfwa nan lanmou, bon, lanmou e konsa l ye. Dèfwa pou w ere fò w brize kè yon lòt. Kounya la, ou bezwen voye menm jan premye fwa. M pa okipe w non. Eh wi. M pa t janm panse m t ap di w sa yon jou. Ou te manke m wi. Bon, m konn sa. Ou te plis manke m toujou. Ok. Bon, m konprann, men m pa ta swete ke ou kontinye ap fè l menm sa w te konn fè m yo. Ok. Sorry si m te twonpe w ansanm avèk bon zanmi w. Ou mete m chita sou menm chèz avè l, fè l pase pou fanmi w. E sa ou te fè m konprann. Men se sèl fason ke m te ka vanje, se te twonpe w ansanm avèk zanmi w. M pa t gen lòt opsyon. Mwen pa t vle kite ansanm avèk ou. E pa sa m ta swete. Men, m te oblije. Si sa vin fini konsa, m oblije dakò ak sa.